Ke lanmou Kris la kouvri limanite. Maten an se yon privilèj ke nou kab genyen pou nou salye w dans le nom précieux de Jésus-Christ, ki merite tout louwanj, tout remèsiman, devan tout jenou flechi. E se zanmi pa w toujou, Pastè Mano Augustin, ki avèk ou maten an, kote ke nou pral prezante ou kèlke grenn som ki enpòtan pou lavi w. Jodi a ki se dimanch, donk nou pral adore Bondye nan liv Sòm nan. Se vrèman enpòtan pou lavi w. E aprè w fin tande lèkti sa, si w te malad, nou priye gerizon pou lavi w. Ke Bondye beni w. Nou pral li ansanm. Som 62. Se sou Bondye sèlman mwen konte. E pa sou lòt moun non, sou Bondye sèlman. Se li menm ki pou delivre mwen, se li menm ase k ap pwoteje m, k ap delivre m. Se li ki tout defans mwen. Li p ap janm kite anyen rive m. Kilè n a sispann tonbe ansanm sou do yon moun pou n chache lage l atè? Tankou yon miray ki tou panche, tankou yon lantouray k ap tonbe, wi, yo pa gen lòt lide nan tèt yo pase fè l pèdi gwo plas kote li ye a. Yo pran plezi nan bay manti, yo louvri bouch yo pou yo mande benediksyon, men nan kè yo, se madichon y ap mande, se madichon y ap bay. Wi, se sou Bondye ase pou m konte, se nan li mwen mete tout espwa mwen. Se li menm ki sèlman k ap pwoteje m, k ap delivre m. Se li ki tout defans mwen. Li p ap janm kite anyen rive m. Se Bondye k ap delivre m, se li menm k ap fè yo respekte m. Se li menm ki tout fòs mwen. L ap pran defans mwen. Ala yon bèl rekòt ou ban nou lè lanne a fini! Tout kote ou pase gen labondans an kantite. Jaden ki nan dezè a jwenn kont dlo yo. Ti mòn yo kontan, jaden yo plen zannimo. Jaden mayi kouvri tout fon yo. Fon yo kontan, y ap chante, sitèlman yo kontan. Pawòl di Senyè. Amèn glwa. Wi frè m, sè m, pa janm bliye loure Senyè a. N ap kontinye li pou ou wi, se dans le Psaume 61. Hein, ou menm ki bezwen pwoteksyon nan men Bondye, pa gon lòt kote ou ka jwenn pwoteksyon, sèlman lakay Bondye. Lòm pa ka pwoteje. Bondye, tande jan m ap rele nan pye w. Koute lè m ap lapriyè ou, kè m kase, mwen lwen lakay mwen, m ap rele ou. Tanpri, mennen m al chèche pwoteksyon sou wòch kote mwen pa ka rive. Paske, se ou k ap pwoteje m, se ou k ap pran defans mwen kont lènmi m yo. Mwen ta renmen pase tout lavi m lakay ou, mwen ta renmen rete kache anba zèl ou. Bondye, ou tande pwomès mwen fè, ban mwen sa ou bay tout moun ki respekte non ou a. Mete kèk jou sou lavi m, wa. Se pou l viv lontan lontan ankò. Se pou l gouvènen toutan devan Bondye. Bondye va fè l wè jan li renmen li, jan li toujou kenbe pawòl li. Bondye va pwoteje l. Konsa, mwen p ap janm sispann chante pou ou. Chak jou, m a fè sa mwen te pwomèt ou a.